Ou bezwen aksyon sa a? Mackenson Noël. Gade m byen. Menm jan ke Bondye ap gade w. Gade pou wè, se ou ki fè travay sa a? Wi, pastè. Bon, gen zepon anba pye w, papa. Mackenson, Wi, pastè. Malgre w fè aksyon sa a sou li, men fò m poze w kesyon sa. Èske w dakò avèk tout kè w, devan danje, devan aksidan, ke l toujou bèl, ke l pèdi flè sou li, nan grangou, nan maladi, pou viv avèk li, pou renonse a tout lòt fanm, pou ret avè l sèl? Wi, pastè. Ok. Christman. Christman. E misye ki fè w travay sa? Hein? Pale non pou asanble a tande. Lè nou t ap pale a m te la? Ah, nou di a ta pa fè nou, nou pa fè nou kote nou pa t la. Ok, Christman, wi. Chimen, ok. Chiman. Chizmin. Chizmin. Bon, ok, nan ranje sa. Petyon, petyon. Gade, gade Mackenson nan zye. Ah. Ou wè sa l di w, Mackenson? Ou tann sa, ou tann sa. Ou tann sa. E sa l di w la? Non, l gade w la, la. Ok, èske w dakò pou viv avèk Noël Mackenson nan bon jou, nan move jou, menm lè ta gen maladi oubyen l ta kokobe nan aksidan, si sa te nan plan Bondye? Men w dakò pou viv avè l? Pou renonse a tout lòt nèg? M ap koute w. Wi, pastè. Ok. Sa vle di ou pa gen lòt nèg ankò? Non. On sèl. Wi. Ou tande? Wè, ou gen chans wi, papa. Ou gen chans. Ok. Nou genyen que Dieu bénit et sanctionne. Princius Eliassaint. Misye sanble yon jenn ti gason 22 zan. Se pa 22 zan ou t ap ba li? Ah, ah, 22 zan. Mesye Eliassaint, gade mwen, gade mesye Eliassaint, gade mesye Eliassaint. Gade non, mesye Eliassaint, gade, gade kounya, gade, gade, gade Ghislaine. Ok. Sa se fanm pa w la sa? Wi, se sa. Ok. Dakò. Èske w dakò pou konsanti devan Bondye pou w viv avèk Ghislaine Tessier nan detrès, nan richès, nan maladi, jiskaske lanmò separe w? Wi, pastè. Wi, pastè. Ok. Done sa a Justin. Done mikwo a Justin. Mikwo a Justin. Justin, gade Princius nan. Gade l pou wè. Dat n ap gade lòt la, kounye a n pa ka gade lòt. Bon, dat n ap gade. Dat n ap gade. Gade. Ghislaine, èske w wè sa se nèg pa w la ou deside viv avè l toutan? Ou deside rete avè l nan maladi, nan richès, nan povrete, jiskaske lanmò separe nou? Wi, pastè. Ke Bondye ki mèt syèl la ak tè a, kreyatè linivè a, ke l pran nòt de deklarasyon nou an, e ke l beni, e ke l sanksyone. O non di Pè, e di Fis.